live wi la. M live bat pou nou pa parèt. Nou pa pase. Oh wi. Claudia, kòman fèy sa rele? Claudia, kòman fèy sa rele? Se pa vre depi nan kinen nèg te trayi nèg. Se pawòl pou yo fè nou divize. Pou pa janm gen renmen, pou pa gen linyon, woy. Yo te fè nou kwè ke nou san valè. Bruno. Bruno pa nan live mwen an. Tèt chaje, Bruno di l pa nan live mwen an. Yes. Sa fè lontan, m pa moute sou Facebook. Bon, m demare. E m ap di moun yo yon gwo bonjou, yon gwo bonswa, jan m abitye fè a. E mezanmi Facebook, kòman nou ye? Pèp ayisyen an, kòman nou ye? Dyaspora yo, kòman nou ye? E jodi a m vin la, m vin sou Facebook la, m vin fè yon ti pale. M ap fè yon ti tan, wi. Petèt m ka fè yon 45 minit, yon inèdtan. Ou konprann? Wi, Bruno, an gran jan, wi. Petèt m ka fè yon 45 minit, yon inèdtan, paske nou pral pale de peyi, nou pral pale de G9 an fanmi e alye, manyen youn, manyen tout. Ay, G9 an fanmi e alye, manyen youn, manyen tout. Bagay sa bay kè, bagay sa bay kè sote. E bèl bagay, e bèl bagay lè w pa mare nan pye tab moun, e bèl bagay lè w granmoun. Dyaspora m yo, dyaspora Sendomeng, dyaspora Chili, dyaspora Brezil, dyaspora Etazini, dyaspora Kanada, dyaspora Gwadloup, Matinik, dyaspora ki an Frans, an Itali, dyaspora yo an jeneral, kòman nou ye? Ou konprann mwen, pèp ayisyen an, kòman nou ye? Jodi a se bèl bagay lè w pa mare nan pye tab moun, ou pale jan w vle, ou di sa w vle. E nou pral pale peyi. Ra lakay, bon bagay, zanmi m, frè m. Ou konprann mwen? E m ap salye polisye, polisye ki ap viv andeyò peyi a, men ki se polisye. Ou konprann mwen, ki te oblije kouri kite bagay la jan li ye a la, e bagay la pa dous. Te oblije kouri kite. M ap salye chak grenn polisye endistenkteman. E bagay yo pa dous pou nou. Ou konnen bagay yo konplike anpil. Bagay yo pa dous. Ou konprann mwen? E mezanmi. Bruno tèt glas, Bruno, Bruno tèt glas. Ou konn bagay yo kòman yo ye deja. E ou konnen, fò nou goumen pou nou chanje bagay yo. Mezanmi, bagay yo anpil. E m panse jodi an, m panse jodi an, e sa k ka sove peyi Dayiti, se yon tèt ansanm. Nou pa gen lechwa non. Zokòt Filozofi, pwomosyon pa m tout tan. Ludovic Duplessis, venerab pa m, frè pa m, a nou sèl koni. E m konnen n toujou priye m, mwen m konnen gran achitèk la toujou ap pwoteje m. E m konnen chak grenn frè ki ganganèt, frè m. Sa k gen menm? Ralph Joachim, ou poze? Soy di Mix. Ay yo anpil. E jan m di a, m panse jodi a sa k ka sove peyi Dayiti se tèt ansanm. Si pa gen tèt ansanm, peyi sa p ap ka al okenn kote. Fòk se tèt nou pou nou met ansanm, epi pou nou gade si nou ka bay peyi sa yon lòt direksyon. Paske jan nou toujou di l la, peyi sa pa ka rive pi ba ke jan l ye la. Ou konprann? Peyi a rive nan limit li. Peyi sa pa ka pi mal. Tout pi mal se disparèt. Eskize. Tout pi mal pou peyi sa, pi mal e disparèt n ap disparèt. Jodi a m panse ke pèp ayisyen an gen pou devwa e pou nou met tèt nou ansanm. Jodi a m vle pale avèk dyaspora yo tou nan live la. M vle pale avèk dyaspora yo. M vle pale avèk pèp ayisyen an jeneral. E m vle pale avèk moun ki gen lajan nan peyi sa yo. Paske gen yon pakèt mezentèpretasyon k ap fèt de sa n ap di. Gen anpil moun ki panse ke m gen pwoblèm avèk nèg ki gen kòb. Manti monchè, m pa ta ka gen pwoblèm avèk nèg ki gen kòb. Nan tout peyi serye, se moun ki gen lajan ki devlope peyi a. M pa ta ka gen pwoblèm avèk nèg ki gen kòb. Men, lè yon gwoup nèg erije tèt yo an sansi, lè yon gwoup nèg erije tèt yo an papa Bondye, an towo gwonde, an wa dlatè, Kòmsi yo chwazi yo pran pèp sa an otaj. Yo pran moun ki nan menm klas sosyal avè m yo an otaj. E nòmal kòmsi e pou nou revandike. Jounen jodi a si m pa revandike ap gon lòt gwoup moun k ap revandike kanmenm wi. An daprè nou menm, nou panse kòmsi menm si m pa la, paske gon faz bagay la rive to ou ta monchè, moun ap revandike. Paske lè bagay la twòp, ou konprann, tankou jan l ye la, tankou jan mizè sa ye la. Jan mizè sa twòp pou pèp la la, nou panse pèp sa pap revandike? Mesye nou fou mesye! E kòb la sèlman nou gen, nou pa gen entèlijans. Sa vle di batay jodi a la, se yon batay kòmsi pou chanje kondisyon moun ki pi mal yo. Podyab, pou rezon politik, gen nèg ki di konsa e pou gouvènman n ap travay. Gen nèg ki di afè G9 la se bagay pouvwa. Se bagay pou l regle bagay pouvwa. G9 pa ta ka kreye pou l regle bagay pouvwa. G9 an fanmi alye manyen youn manyen tout. E nou gentan eksplike l a plizyè repriz. Se yon estrikti ki la e pou gade kòman nou wè nou ka met tèt nou ansanm epi pou nou chanje kondisyon lavi moun ki pi mal yo. Pou nou gade, pou nou wè kòman nou ka chanje kondisyon lavi moun ki sòti nan menm klas sosyal avè nou yo. So, nou oblije mete tèt nou ansanm pou nou gade èske nou ka mennen peyi sa yon lòt kote. M pa konn si n konprann. Paske bagay yo pa dous menm non mesye. Menm nèg ki gen lajan yo, menm nèg ki gen lajan yo, si yo te fè yon ti chita pou yo te repanse bagay yo, yo t ap rann yo kont ke to ou ta pèp sa ap revandike, to ou ta pèp sa pral leve kont yo wi. E lè pèp sa, mesye nou pa menm okipe mesye. Desann a foutbòl nou anba. Pèp sa, mesye, nan mizè l ye la, nou panse yon lè li pa t ap leve dèyè nou? Ebyen nou fou mesye. Nou fou mesye, pèp la t ap toujou leve, pèp la t ap toujou leve dèyè nou kanmenm. Jodi a G9 an fanmi e alye manyen youn manyen tout. E nou met tèt nou ansanm pou nou gade, pou nou wè, ou konprann mwen, kòman nou kapab fè pou nou mennen peyi a yon lòt kote. Men, gon bagay, gen moun k ap di m konsa, monchè w pale twòp, Babekyou pale twòp, Babekyou e se aksyon pou ki fèt. Manti monchè. Paske nou nan faz pou nou konsyantize moun yo. Ou wè videyo k fèt Waf Jeremi an? N ap fè pèp la pran konsyans. Videyo k fèt Lasalin nan, n ap fè pèp la pran konsyans. N ap gen videyo k pral fèt Site Solèy. N ap gen videyo k ap fèt Gran Ravin. N ap gen videyo, pandan m ap di sa, mesye m pa salye nèg G9 yo. E G9 an fanmi alye manyen youn manyen tout. Kòman nou ye mesye? E Ti Lapli, kòman w ye? Izo, kòman w ye? Krisla, kòman w ye? Ezekyèl, kòman w ye? E Mikanò, kòman w ye? Iska, kòman w ye? Matyas Jouma. Tout alye yo, kòman nou ye? Nou konn alye yo anpil e nou pa vle site non tout alye yo pou dè rezon estratejik. Gen nèg ki fè pati de G9 an fanmi alye manyen youn manyen tout, nou pa site non yo. E m ap pwofite de live sa tou pou m di moun yo e ke G9 an fanmi alye manyen youn manyen tout. On nèg pa oblije e zam pou konn manyen pou fè pati de G9 an fanmi alye mwen. Nou toujou repete l. Depi on nèg ou renmen peyi a, depi on nèg ou gen vizyon pou peyi a, depi on nèg ou gen lòt Ayiti lan tèt ou. E pa Ayiti, e pa Ayiti peze souse sak la non. E pa Ayiti se yon sèl ti gwoup moun ki gen aksè avèk tout privilèj peyi a non. E pa de Ayiti sa yo n ap pale. Ou konprann? E pa de Ayiti sa yo n ap pale. Nou ap pale de yon Ayiti kote ke minwi, inè di maten, jenn fanm, jenn gason ap leve, benyen, met rad sou yo pou y al travay. N ap pale de yon Ayiti kote ke se pa yon ti gwoup moun ki gen lajan peyi a nan men yo. N ap pale de yon Ayiti kote ke tout moun gen aksè a kredi. N ap pale de yon Ayiti kote ke polisye k ap sèvi peyi a, polisye k ap sèvi peyi a, lè l mouri, yo pa oblije jete kadav li. Bon, èske nou wè nou ka konstwi yon peyi konsa? Yon polisye ki ap bay peyi l sèvis, ki mouri, se pa nan vòlè l mouri, e pa nan kidnaping li mouri, e pa nan gang li mouri, polisye a mouri mesye, nou kite jiskaske jete yo jete kadav li. Epi n ap pale de peyi. Mesye. Bagay yo anpil. Mezanmi, nou konn kesyon ap vini anpil. Bon, mwen, èske ou panse peyi Dayiti ap chanje vre? Roger Joseph, sa w ap di konsa menn, èske m panse ke peyi Dayiti ap chanje? Peyi a li menm, peyi a li menm, li pa ka chanje tèt li non. E moun ki nan peyi a pou ki chanje monchè. Moun ki nan peyi a pou ki chanje epi pou nou chanje peyi a, se sa m di w la a wi menn. Mwen nan faz, mwen nan faz kote n ap fè pèp la pran konsyans. Epi, lè pèp la fin pran konsyans, lè moun Lasalin reyalize ke eta y ap viv la yo mouri deja, yo pa gen pou yo pè mouri ankò. Lè n fin fè moun Site Solèy rann yo kont ke eta y ap viv la yo mouri deja, yo pa gen pou yo pè mouri. Lè n fin fè moun Waf Jeremi pran konsyans ke eta y ap viv la yo mouri deja, yo pa gen pou yo pè mouri. Epi lè sa a, lè sa a nou ap lanse batay pou chanjman reyèl la, batay pou chanjman radikal la. E pa batay, e pa batay tankou nèg la, nèg la, nèg la di l ap goumen pou pèp, epi men pil kay li nan Tomasen. Nèg la di l ap goumen pou pèp, men pil kay li nan Laboul. Nèg la di l ap boule, l ap goumen pou pèp, men pil kay li Montay Nwa. E pa, e pa, e pa, e pa batay sa non nou pral lanse. N ap lanse batay pou moun anndan Lasalin, pou moun anndan Site Solèy, pou moun anndan Vilaj de Dye, pou moun nan Tibwa, pou moun Gran Ravin, pou moun Dèlma 2, Dèlma 4, pou yo gen bon jan kay pou yo rete. E de batay sa yo nou pral lanse. Batay pou nou gen bon jan, bon sant sante, batay pou nou gen bon jan lopital, batay pou nou gen bon jan lekòl pwofesyonèl. Se batay sa n ap lanse. Batay pou yon lòt Ayiti a, nou oblije lanse l. Pou yon ti gwoup moun. E gon nèg ki mande m konbyen moun ou gen nan G9. E m gen nan G9. Makendy, èske w renmen Ayiti anpil? Depi w renmen Ayiti, peyi sa w pote l nan kè w, ou fè pati de G9. Moun ki pa nan G9 se moun ki pa renmen peyi a. Moun ki pa nan G9 se moun ki pa ta renmen wè a inè, dezè di maten, jan m di an, gen jenn fanm, jenn gason k ap leve pou al travay. Moun ki pa nan G9 an fanmi alye manyen youn manyen tout, se moun, se nan sistèm nan, e nan koripsyon an, se nan mizè a, se nan kout bal k ap tire a, e nan gè, e moun sa yo k pa nan G9. Men, depi w nèg ou renmen Ayiti, depi w nèg ou ta renmen wè peyi sa chanje, depi w nèg ou ta renmen wè timoun pral lekòl, depi w nèg ou ta renmen pou n ap retire timoun sa yo nan lari, e ke pou tout timoun pral lekòl, ou fè pati de G9 an fanmi alye. E konsa, e sa k G9 an fanmi alye a wi. Se yon goumen pou nou chanje peyi a. Se yon goumen pou nou chanje kondisyon moun ki pi mal yo. E di m, G9 an fanmi alye gen 12 milyon moun ladan l. Hein? Tout Ayisyen konsekan. M pa pale de kolon nèg yo non, paske nan peyi a la gen kolon nèg, gen kolon nèg, gen kolon blan yo. E sa k fè fò n goumen avan kont kolon nèg yo. Fò n goumen avan kont tchoul sistèm nan. Ou konprann? Se moun sa yo pou nou pase pran. Fòk nou fè goumen, batay kont tchoul sistèm nan, e li pou nou fè. Ou konprann? Lè nou fin goumen kont tchoul sistèm nan, n ap goumen kont sistèm nan epi n ap tou pase pran tchoul sistèm nan a tout mèt sistèm nan. E batay sa pou nou fè, men n ap pran konsyans avan. N ap asire nou ke moun ki nan katye popilè yo, yo rann yo kont ke kondisyon e y ap viv la pa bon e ke yo pa gen pou yo pè mouri. Epi lè sa n ap lanse tout aso yo nèt. Epi lè sa, nèg ki e nèg k ap di n ap travay pou nèg k ap di n ap travay pou pouvwa, n ap wè lè n ap wè lè n ap met pèp la nan lari, si n pa pral pase pran tout moun nou gen pou n pran. Tout moun ki gen lajan pèp sa a nan men yo. Lè n ap met katye popilè yo nan lari nou menm pou n al chache lajan, pou n al chache kòb lekòl pitit nou, pou n al chache bon jan kay pou nou rete. Lè n pral met pèp la nan lari, pou n al chache dlo potab pou nou bwè, lè sa a y ap konn pou ki moun n ap travay. Lè sa a n ap wè si n ap ka kenbe pèp sa a. E Zacharie Smith, peyi a gentan mal bati, pa gen anyen depi nou vle fè avèk volonte nou pa ka fè l. Ou tande? Pa gen anyen. Depi nou vle fè, nou pa ka fè l. Tout bagay la se volonte. Konprann mwen? Anfòm, anfòm frè m. Yeah! Gon nèg k ap pale de 1 dola 50 lan. Nou gen pou n manyen sijè sa yo, fò n manyen yo. Men, jodi a la, jodi a la, chak bagay gen faz yo wi mesye. Fòk nou pa prese. E jodi a jan m di l lan, e nou nan faz pou nou konsyantize moun nan geto yo, pou n fè moun yo pran konsyans, ou konprann? E se e konsa goumen sa ap lanse. Premyèman, n ap fè moun nan geto yo pran konsyans e ke kondisyon y ap viv la pa bon. Aprè sa, e ke pou nou lanse e iltimatòm n ap lanse a epi pou nou pase alaksyon. Pa gen moun ki ka fè nou prese avan lè. Nou gen yon ajennda, nou gen yon plan, nou vize yon bagay, nou konn kote nou prale, nou konn kote nou vle rive. Ok, Fred Laen! Yo, Fred Laen de New Jersey, zanmi m. Ti Fredo New Jersey, afè pa m, frè pa m. E jan m di nou an, nou gon ajennda, ou konprann? Yo, Fredo, m te ekri w m di w m ap live a 4 è wi menn. M ekri sa wi. M ekri sa sou gwoup dyaspora yo, m di m ap live a 4 è menn. Ou konprann? N ap pale peyi, n ap pale peyi. N ap pale kòman pou nou chanje kondisyon moun ki pi mal yo. N ap pale jan nèg yo ap toupizi dyaspora yo. Bon, gen nèg ki di, gen nèg ki di m konsa, m pran pòz m ap pale de dyaspora, manti, se pou gouvènman m ap travay. Bon, men menm, bagay sa yo, m pa menm reponn yo menm mwen. M pa menm pale de yo. Ou konprann? Yon nèg ekri PHTK. M pa menm okipe nou menm mwen. Ou konprann? Paske nou fè pati de tchoul sistèm nan. Nou fè pati de tchoul sistèm nan. Gen nèg ki di konsa, tout sa prezidan, tout moun prezidan an pa gen pwoblèm avè yo, mwen gen pwoblèm a moun sa yo. Bon mesye, ann al gade pou n wè si e pa moun sa yo ki atake m avan. Moutre m nan tout live mwen, moutre m nan tout videyo m konn ap fè, si m janm te konn site non Dimitri Vorbe. Al gade pou n wè si e pa Dimitri Vorbe ki site non m an premye. Al gade pou n wè. Se Dimitri Vorbe ki site non G9 an Fanmi e Alye, spesyalman li trete Babekyou de ti vakabon. Kounye a, ant mwen menm a Dimitri Vorbe, kiyès ki pi ti vagabon? Dimitri Vorbe se yon gran nèg, se yon milat ki gen anpil lajan. Dimitri Vorbe se yon milat ki kontribye nan detwi peyi sa. Dimitri Vorbe fè pati de sistèm ki met peyi sa nan mizè a. Epi, gon ekip tchoul sistèm nan ki panse ke e paske prezidan gen pwoblèm a Dimitri Vorbe ki fè m gen pwoblèm a Dimitri Vorbe. Lè prezidan a Dimitri Vorbe konn ap bwè chanpay, menm dèyè pòt la m pa t ap ka rete. Si prezidan ap bwè chanpay lè a Dimitri Vorbe, m pa t ap, menm dèyè pòt m pa ka rete. Jounen jodi a, m pa ta ka bezwen travay pou se pou Dimitri Vorbe, pou se pou prezidan pou m ta vin travay. Paske lè yo te kòkòt a Figaro, m pa t konnen. Sa vle di, li klè ke moun k ap pale yo pa konn sa y ap di. Se Dimitri Vorbe ki site non m avan. Mwen menm, kòm mwen pa ka pè Dimitri Vorbe, Dimitri Vorbe posede lajan ke m p ap janm posede petèt. Men, m gen kran ke Dimitri Vorbe p ap janm genyen. Dimitri Vorbe kache bounda l yon kote, l ap radote, l ap fè live. Li konnen yo pa ka touche l paske l chaje lajan. Dimitri Vorbe kache kò l. Mwen, m ret la sou sòl la, m ap batay. E m di kanpe goumen, tout moun wè m pa janm kouri, nou toujou wè m kanpe goumen. Dimitri Vorbe site non m, mwen site non Dimitri Vorbe, m pa menm pè Dimitri Vorbe. E ki n ap pale de ankò? De André Michel. On delenkan, on chimè, on gang a kostim ki oze site non m. Kounye a, nou panse ke on nèg tankou André Michel site non m, m ap pè André Michel? An, pou m pè André Michel? Ebyen, André Michel se pitit Desalin, mwen m se pitit Abraham Lincoln. E pitit Desalin mwen ye menm jan a tout moun. M se pitit Desalin menm jan a tout moun. Jodi a, André Michel ka gon sistèm li fè pati de li, e ke sistèm sa ap pwoteje l, li fè pati de yon sistèm l ap peze souse, li fè pati de yon sistèm l ap vòlè nan sistèm nan, li fè pati de yon sistèm li fè gwo kay Tomasen ladan l, li fè gwo kay Fèmat 47 ladan l. Epi, André Michel panse tout moun ka pè l. Mwen m pa ka pè moun non mwen, m pap janm pè moun. M ap respekte moun. E m respekte moun. Men m pa janm pè moun mwen. Mwen pa janm pè moun. E m ap mouri jan m ye a. Dayè pa gen yon goumen yon nèg fè pou pa panse ke ou pa ka mouri ladan l. Ou konprann? Men m toujou di sa wi mwen menm. M mande gran achitèk la fòs pou l fè pou m mouri pandan m ap goumen. M pa vle mouri kòmsi ajenou devan okenn moun. M ap mouri nan batay. Gen yon nèg ki di m zenglendou, chimè, bandi. E Roberto, Roberto mande m, Roberto Marcelin mande m èske l ka al Ayiti. Ayiti se pa peyi w li ye ki fè w pa ka al ladan l lan. Ou wè nèg yo fè dyaspora yo pè peyi a? Poukisa nèg yo fè dyaspora pè peyi a? Se paske dyaspora li menm, li viv lan gran peyi, li wè kòman moun fè peyi, li wè kòman peyi fonksyone. Gen bagay si dyaspora vini la, l pap pran l nan men yo. Epi nèg yo fè dyaspora pè, tout zam ki nan katye popilè yo, kiyès ki antre yo? E pa nèg politik ki antre yo? E pa nèg politik ki antre yo sou yon fòm ou sou yon lòt? Kiyès ki antre yo? Sa vle di, gen nèg se la, se la e nan goumen sa, nan kout zam, nan dezòd nan katye popilè sa, e la yo fè richès yo. Ou konprann? Sa vle di, nou gon ekip bagay, nou gon ekip bagay, ou konprann mwen? Fòk tout tan nan peyi a, nou denonse yo. Nou gon ekip bagay, fòk tout tan nan peyi a, nou goumen kont yo. Men, nou tout vin pè. Tout moun ap rale kò yo dèyè. Tout moun ap rale kò yo dèyè. Ayisyen an nan mizè, moun nan pa ka manje, l pè mouri. Bon men, nan kondisyon, e se travay sa a, travay mantal sa yo n ap fè nan Lasalin, travay mantal sa yo n ap fè nan Waf Jeremi, travay mantal sa yo n ap fè anndan Site Solèy, anndan Gran Ravin, anndan Tibwa, anndan Vilaj de Dye, nan ba Dèlma, e travay sa yo n ap fè, travay pou fè moun yo pran konsyans lan. Gon eta w ap viv ou mouri deja. Gon eta w ap viv ou pa gen pou pè mouri. Al chache, al chache kòb ki revyen w de dwa. Kòb nèg yo vòlè, kòb ki revyen nou de dwa fò n al chache l. Fò n al dèyè kòb la monchè, bon kòb la revyen nou de dwa. Ou konprann? Fò n al dèyè l. Nou te vote w, nou te vote w, ou konprann mwen, pou yo mete, nou vote yo pou yo mete bon lekòl, bon lekòl pwofesyonèl pou nou. Nou vote yo pou yo mete bon jan lopital pou nou. Nou vote yo pou yo mete bon jan lojman sosyo pou nou. Nou vote yo e ke pou nou gen sekirite. Lè nou gade nou wè n pa gen youn nan bagay sa yo, fò n al chache yo. Jodi a, kòm malere, malerèz ki nan geto yo, yo plis sousye de chache ti mwayen pou yo viv. Jodi a, m pa menm di moun yo ap viv, moun yo ap siviv. Moun yo ap chache ti manje pou yo ka pa peri nèt, y ap fè yon jan pou yo ka siviv. Yo poko konprann reyalite goumen n ap fè a. Nèg ou wè k ap parèt anba pòs la la, k ap di zenglendou, k ap di nou chimè, k ap di nou bandi a. Se nèg kòmsi ki fè pati de tchoul sistèm nan. Se nèg sistèm nan bon pou yo konsa. Se nèg kòmsi se nan sistèm sa yo rich monchè. Mesye ban m di w. Yo di gon nèg ki pran, bon, ou konnen, men m pa nan site non moun la, m site non 2 nèg nan live mwen an la. M te vle klarifye sa pou moun yo, paske gen anpil moun ki t ap di, tout moun Jovenel pa renmen, m pa renmen yo tou. M site non Dimitri Vorbe, m site non Dimitri Vorbe, mwen vle tout moun konnen ke Dimitri Vorbe ki te site non m avan. Dimitri Vorbe, jan m di a, se yon nèg ki gen anpil kòb, e lajan l posede a jiskaske m antre anba tè m ka pa janm genyen l, men M posede yon bagay, karaktè, pèsonalite, kolòn vètebral. M p ap janm bese tèt mwen devan Dimitri Vorbe. Dimitri Vorbe trete m ti vagabon, m reponn Dimitri Vorbe, paske Dimitri Vorbe se yon ti vagabon. Men, mwen, li di m ti vagabon, li menm li se yon ti vagabon ki gen lajan. Petèt nan sosyete pa nou an, lè nèg la gen koulè wouj li gen lajan, nou wè l otreman. Paske yo toujou di pitit malerèz. Pitit malerèz se vagabon, pitit gran nèg dezòd. Men bon mo a. Pitit malerèz, vagabon. Pitit gran nèg dezòd. Kounye a nou ka di Dimitri Vorbe dezòd, paske Dimitri Vorbe gen lajan. Nou ka di Babekyou vakabon, paske Babekyou se yon malere. Men, m rete moun mwen ye a. M rete a tout kolòn vètebral mwen. M rete a tout pèsonalite m. M rete a tout kran m. E mwen di w sa Dimitri, m pa pè w. Ou gen lajan, ou ka fè asasinen m. Men mwen menm m ka regle tout pwoblèm mwen nan peyi a, mwen menm pou tèt mwen. Depi m jennen m ap goumen. Depi m jennen m ap goumen. Nou mèt kwè m. Nan faz mwen ye la, ban m di w yon pawòl, nèg k ap pale, ki panse ki konn ap fè m pè, e n ap tiye m, n ap sesi, n ap se lòt. Bon. Mwen se, te gen 3 kategori esklav e nan tan lakoloni. Te gen esklav a talan, te gen esklav domestik, te gen esklav dè chan. Esklav a talan, kòmsi, e li se yon esklav se vre, men li pa gen pwoblèm avèk sistèm esklavajis lan, paske li gen talan, li ap fè sèvis mèt li. Esklav domestik lan, li anndan kay la, li ap bay mèt li sèvis, li pa nan solèy la avèk esklav dè chan, li pou revolisyon an, men li pa tèlman gen pwoblèm. Esklav dè chan, se li k te nan solèy la, se li k nan jaden kann nan, e li k ap pran kout raso yo. Mwen se yon esklav dè chan m ye mwen menm. Je n'ai rien à perdre, mais tout à gagner. M ap goumen avè nou nan peyi a. M pa gen anyen pou m pèdi. Men m ap gen tout bagay. M gen gwo biznis. Ki mele m, ki mele m, ki mele m jou, ki mele m jou pèp sa ap met pye l atè. On kantite sa k pou boule, boule. Ki mele m jou pèp sa ap met pye l atè. On kantite moun pou ki mouri, mouri. E dayè chak jou m di l, nan eta nou met peyi sa se yon Wanda sèlman. Se yon Wanda sèlman ki ka delivre peyi sa. Paske nou mechan anpil a peyi a, ou konprann mwen, on ti gwoup moun, on ti gwoup moun ki rele tèt yo politisyen, on lòt ti gwoup moun ki rele tèt yo boujwa, e mwen di sa e pa tout boujwa yo, paske gen boujwa pwogresis, gon ekip nèg ki nan peyi a ki boujwa ki gen kòb, ki pa renmen sistèm nan. Gon ekip nèg ki boujwa nan peyi a, ki ta renmen envesti, ki ta renmen fè yon pakèt lòt bagay. Men, yo menm pou kont yo twò piti pa rapò avèk gwo matou sa yo, gwo akaparè sa yo. Gen bagay yo pa ka fè. Ou konprann? Gen bagay yo pa ka fè. Sa vle di m pa ta ka, m pa ta ka, m pa ta ka ap jeneralize tout boujwa pou m di tout boujwa e salòp. M pa ta ka jeneralize pou m di tout boujwa se vòlè, tout boujwa pa vle chanjman. E tout moun konnen m di l deja, e nan tout peyi serye, se moun ki gen kòb ki fè chanjman ladan l. Sòf sa yo pa gen asòti de la. Ou konprann mwen? Pa gen asòti de la, fòk nou goumen kont seri de nèg ki nan boujwazi a ki pa vle peyi a mache. Se poutèt sa m te reponn, m te vle klarifye pou moun k ap di tout moun Jovenel pa renmen, m pa renmen moun nan tou. E pa vre monchè. E pa vre. Kite Dimitri Vorbe pa t janm site non m, gad si m t ap site non Dimitri Vorbe. Kite André Michel pa t janm site non m, gad si m t ap janm site non André Michel. Toujou swiv bagay la pou n wè. Depi nèg la site non m, m site non l. Depi nèg la site non m, mwen site non l. M pa pè okenn moun. Dayè nan sitiyasyon nou mete m la, nou pa ka fè m plis mal. Ban m poze nou yon kesyon. Ki mal nou panse nou ka fè m? Aprè touye pou nou touye m, ki mal nou ka fè m ankò? On nèg ou pran non m, ou met non m nan 5 masak. On nèg ou pran non m, ou mete l nan tout bagay ki sal k ap pase nan peyi a. Ou fè m pèdi djòb mwen. Ou revoke m. Ou fè m pèdi djòb mwen. Oke? Ou fè m pase pou bandi. Ou fè m pase pou bandi. Sistèm nan tèlman pwisan, nou tèlman kontwole sistèm nan, nou fè m pase pou gang. Nou fè m pase pou bandi. Nou panse nou ka fè m mal ankò? Nou panse nou ka fè m kouri ankò? Non monchè, pa gon mèrd nou ka fè m. Se sa k fè jodi a moun k ap viv andeyò peyi a, Dyaspora yo sitou, pa pran presyon nan men moun. Pa okipe moun k ap fè nou pè. Pa okipe moun k ap di nou peyi a pa bon. Peyi a pa bon, se nèg sa yo ki met peyi a pa bon. Ban pran egzanp, wè dyaspora yo, dyaspora yo viktim anpil. Yo viktim nan tout sans. Dyaspora achte yon ti machin pou 4000 dola ameriken. Li voye ti machin nan an Ayiti, lè l rive nan dwàn nan, nèg yo takse machin nan 12 mil dola. 3 fwa lavalè. Dyaspora dekouraje, li pèdi machin nan nan dwàn nan. Nou konn poukisa yo takse machin yo konsa? Se pou lè nou vini pou n ka pran lokasyon. Paske pi fò, se pou nou ka pran lokasyon, se pou nou ka achte machin mezon. E pi fò, e pi fò lokasyon yo, se pou yo. Menm si w wè gen yon nèg k ap dirije l, pi fò bagay lokasyon yo se pou nèg sa yo l ye. Yo mete nou nan sitiyasyon e ke yo dekouraje dyaspora pou l ta fè yon ti machin isi, lè l vini pou gen bagay li ta fè. E dyaspora achte tè l, pandan l nan peyi blan l ap travay di, epi dyaspora ap reflechi kòman pou l fè, pou l vin konstwi ti kay li, lè l fin bay blan an san l, e ke pou l gade pou l wè kòman l ta ka vin konstwi yon ti kay pou l rete, se rete l rete l tande nou vann tè a sou li. E rete l tande, rete l tande nou vòlè tè a. Kounye a, kounye a, kisa nou fè? Kounye a, kisa nou fè? Nou fè dyaspora yo pè vini, nou di dyaspora yo gen bandi, nou met rezo kidnaping nou nan peyi a. Nou gen rezo nou k ap fè kidnaping pou nou, nou gen rezo nou k ap vòlè pou nou, epi nou fè dyaspora yo pè, epi pou yo pa janm vin envesti nan peyi a. Ban m pran egzanp avè w. Sa, e gen yon pakèt nèg la, anba live mwen an, si yo vle yo ka vin demanti m. Gon medsen ayisyen ki t ap viv Etazini, misye chwazi tounen nan peyi a, misye tcheke kontak ONG, misye tcheke kontak seri de lòt òganizasyon, yo ba l yon kantite medikaman. Misye antre nan peyi a, misye vin fè yon klinik, misye di konsa ke l ap fè klinik la, l ap konsilte moun yo gratis. Men kòm enfimyè l ap pran yo se an Ayiti, kòm l ap bezwen lokal l ap fè klinik lan, l ap gen bezwen moun pou netwaye l, li di l ap pran 20 dola nan men moun yo. 20 dola, se 1 dola ameriken. Bon, li pa menm 1 dola ameriken menm. Paske 1 dola ameriken se 125 goud li ye kounye a. Se 25 dola ayisyen 1 dola ameriken ye. Li di l ap pran mwens ke 1 dola ameriken nan men moun yo alepòk pou l te kapab bay moun yo swen. Gang ki nan sistèm sante a, bandi ki nan sistèm sante a, lè yo wè misye vin la, l kòmanse ap konsilte moun, li wè ti klinik la ap mache. Ou konn sa nèg yo fè? Nèg yo voye bay misye presyon pou l fèmen. Lè misye pa vle fèmen, yo voye vin kidnape l. Li goumen a nèg yo, yo ba l 2 bal nan do. Chans pou li, li pa mouri, madanm li, pitit li pran l, yo tounen, y al Etazini avè l, li fè kado rès medikaman l, li pa janm vini. Èske w konprann jan m di nou an? Sa vle di, men nan ki sistèm nèg yo met peyi a. Nèg yo fè dyaspora yo pè, nèg yo fè tout moun pè, nèg yo kenbe monopòl la nan men yo, epi nèg yo ap souse peyi a. Kounye a, kòm vin gen je nèf an fanmi a li ye, manyen youn manyen tout. Yon ekip jenn gason, jenn fanm ki met tèt yo ansanm. Mesye, ki pi bèl bagay ki genyen ke lapè? Bon, menm si Ti Lapli ta nèg ki pi mechan ki egziste. Menm si Izo ta nèg ki pi mechan ki egziste. Menm si Krisla ta nèg ki pi mechan ki egziste. Menm si Ezekyèl ta nèg ki pi mechan ki egziste. Izo chwazi met tèt li a Ezekyèl, Ti Lapli chwazi met tèt li a Krisla, Mikanò chwazi met tèt li a Babekyou, a Iska, a Ti Jinyò. Yo di pa gon kout bal k ap tire nan peyi a ankò. Kafou aviyasyon moun pa t ka pase, se bandi, se gang, se vòlè. Sa k gen la? Dyaspora antre yè swa wi. Dyaspora, ou lakay ou, an granmoun. Kite yo pale. M ap fè yon ti live la. M live la, m live. Nou live m ye avè yo la wi. Tèt glas wi, tèt glas. M ap vin kote w talè. An! Nou pa kontan mesye? Nou pa kontan kòmsi lapè k fèt la? Hein? Nou pa kontan lapè k fèt la? Nou pa di mèsi Bondye? Ti Lapli avèk Krisla p ap goumen ankò? Gade jan moun ap pase, gade blokis ki gen nan twazyèm nan la. Hein? Gade blokis ki gen nan twazyèm nan la. Nou pa di Bondye mèsi? Nou pa kontan pou sa? Nou pa kontan pou sa? Hein? Nou ta sipoze kontan monchè. Nou ta sipoze di Bondye mèsi. Nèg sa yo, e ke gran achitek la pale nan kè yo. Lwa Desalin pale nan kè yo. Epi l fè nèg sa yo sispann tire kout zam. Epi jodi a peyi a ka rale yon souf. Se bagay pou n ta onore. E bagay pou n ta bay anpil non. Lapè sa a pa bon pou nou. Lapè sa a e pou Jovenel. An lapè sa a gen non, e pou Jovenel lapè sa a ye. Swiv pou n wè si lapè sa a pa la pou kèk tan. Lè m di pou kèk tan, m pa Bondye. M pa Bondye. Men, m poko wè, e, w ap vin fè live avè m? Dyaspora, w ap vin fè live avè m, w ap ret nan live mwen an? A, vin salye moun yo non. Vini. A, vin non. Dyaspora sa pot 10 dola ameriken pou mwen. A, vin non, dyaspora, vini. A vin non, vin salye moun yo anba live mwen an. Non, e pa, vini, vin salye moun yo. Dyaspora sa vin antre yè nan peyi a. Di moun yo hello. Say hi. Oh, say hi to everybody. Oh, e pa de moun k ap tande w, ale, pale, salye moun yo. Di moun yo lakay ou Delma 6, non, pale a moun yo. Ki men non? Ale, pale non, pale a moun yo non. Ou pa vle pale? Ok, dyaspora timid. Dyaspora antre nan peyi a la, dyaspora vin lakay li, a tout papa l. Dyaspora pa vle pale non blan. Pou l vin la, li di, li a peyi a pa bon, li di, Jan Jak pwoteje m. Ah, dyaspora konnen m ap pwoteje l, dyaspora pa vle pale. Yo, mesye, nou mechan peyi a, mesye. Ou konprann? Ay. Mesye, nou mechan peyi a, men. Johnny Jean, Johnny Jean di gade yon timoun kawo kriminèl. Johnny Jean, depi lè timoun sa ap antre Ayiti, moun yo di l Ayiti pa bon, l di manti. Barbecue a la, Barbecue ap pwoteje l. Nou pa ka kole. Ey, gen bagay lè nou di de mwen, m pa pè non. Lè nou di m kriminèl. M pa pè bagay sa yo monchè. Lè nou di m kriminèl. M pa pè monchè. Paske nou pa ka kole. Bwa kale. Bwa kale. Nou pa ka kole lakay mwen an. Wè kote m chita? Nan lari Dèlma 6 lakay mwen m ye wi. Nan lari bò lakay mwen wè. Gad Dèlma 6 la pou nou wè. Nan lari bò lakay mwen m ye wi. Wè. Nan lari m ye wi. E bò lakay mwen m chita wi. Wè men sou chèz m chita. M ap fè live la. Ou wè chèz m chita? Men chèz m chita m ap fè live la. Ou wè? Bon lari m ye. Bon lari m chita m ap fè live la. Ou wè? Sa e kay moun mwen di ki fèk antre a. Li antre vin lakay li, ou konprann? A vle di, kriminèl, kriminèl kisa? Ou poko wè kriminèl mwen? Nou poko wè kote m kriminèl? Nou poko wè kote m kriminèl? Lè m pral chache kay, lè m pral chache kay pou moun Site Solèy, lè m pral chache kay pou moun Lasalin, lè m pral chache kay pou moun Dèlma 2, lè m pral chache lopital pou Gran Ravin, lè m pral chache lekòl pwofesyonèl pou Vilaj de Dye, lè m pral chache sant sante e pou Waf Jeremi, lè sa a n ap wè kote nou kriminèl monchè. Jou n pral met pèp sa a deyò, e pa ti visye k t al pran, e pa ti visye k ap pran kòb nan men premye minis pou yo pa fè manifestasyon, epi kòb la nan men yo, yo nan tout manifestasyon e kont premye minis non. Se moun ak kolòn vètebral k ap pale la. Jou n ap met pye nou atè nan peyi sa, tout moun aprann met pye n atè. E nou pral chache chanjman an wi. Ou mèt kwè m wi. Lekòl pwofesyonèl pou tout geto yo, nou pral chache l. Lopital pou tout geto yo, nou pral chache l. Ou konprann mwen? Fòk dyaspora a ka tounen. E gon nèg ki di m ap mouri. Egare! Egare m ap mouri, Smith Lamou. Hein, m te vin fè ti sale sou tè a. Enbesil! Enbesil! Jezi ki Jezi, li vin sou latè, li mouri. Byen ke yo di l resisite, se pou l moutre ke tout moun ap pase pa lamò. Pa gen moun ki vin viv etènèl sou latè. M pa vin fè ti sale sou latè pou m pa mouri. Enben, m ap viv etènèl. Ou menm ki di m ap mouri a, w a viv etènèl ou menm. Bon, on moun konn annik pouse on timoun, timoun nan pa menm gentan kriye menm li mouri. Alevwa pou mwen menm ki gentan gen 43 zan menn, m gentan fè pil goumen sa yo, m fè pil lòbèy sa yo menn. Hein? M fè pil lòbèy sa yo, nou panse n ka vin fè m pè a kesyon m ap gentan mouri. Non m p ap joure non baz, m p ap joure non. M jis di misye l s on egare. Ki di konsa wi ke m ap gentan mouri. M te vin fè ti sale menn. Mwen chak jou m repete nou sa. Si m pa t pè lanmò, m ta tonbe mache al nenpòt kote, m ta al kote, m ta al seri de kote m konnen m gen ènmi. M gen de men m de pye m. Si m pa t pè lanmò, m ta fè nenpòt bagay. M pa pral chache lanmò a. Men lè lanmò a vini, m ap pran l. E non sèlman m ap pran l, m ap pran l pandan m ap goumen. M pa konn si w konprann. M ap pran lanmò a pandan m ap goumen monchè. Egare, w a viv etènèl ou menm. Bon, m pa menm okipe w menm, ann pale peyi, ann pale lòt bagay. Mezanmi, e dyaspora yo pa okipe moun k ap fè nou pè. E fòk nou retounen vin lakay nou. Tout sa n tande k ap di de G9 yo la, tout se traktasyon. Tout se traktasyon. Ou konprann? Jodi a, yo di o, yo di o Ti Lapli, Ti Lapli vòlè yon kamyon diri. Manti! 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 Yo di yo nou tiye yon timoun 8 mwa. Manti! Manti! Yo di n ap travay pou Jovenel. Manti! Nou se yon ekip nasyonalis ki met tèt nou ansanm, k ap fè goumen peyi. Men, goumen n ap fè a, se goumen pou chanje sistèm nan. Goumen an pa fè nèg yo plezi, goumen an pa fè nèg yo byen. Nèg yo te vle pou nou te toujou nan yingang antre nou, nèg yo te vle pou nou te toujou ap tire kout bal antre nou, pou nou pa t janm met tèt nou ansanm, yo menm pou yo te ka toujou fè kapital politik yo. E m te bouke repete sa. Jovenel Moïse konnen moun Pon Wouj egziste chak 17 oktòb. Jovenel Moïse konnen ke gen moun k ap viv kote k rele Pon Wouj la. Aprè sa, si w parèt Pon Wouj la, w ap wè se yon ekip ti malere, yon ekip ti malerèz. Se yo menm, ou konprann mwen, ki ap viv nan zòn nan, se ti bak fritay la. se ti bak e pistach la, se e chofè moto a, se kamyonèt la, se bagay sa yo k peye lekòl, se bagay sa yo k bay pitit manje, se bagay sa yo k peye kay. Nou pran on ekip gang, on ekip vòlè, nou pran Ti Pablo, nou met Ti Pablo nan Tokyo, nou pran e Ti Yvon, nou mete l nan Riyèl Dechan, nan Chansrèl. Nou pran Enso, Lolo, nou mete yo nan Fò Dimanch. Y ap plede vòlè bagay moun, vòlè kamyon diri moun, fè kidnaping, detounen kamyon manje moun. Epi, sou pretèks pou Jovenel ka pa vin Pon Wouj, nèg yo ap vòlè. Chak lè pou lapolis al dèyè yo, nou rele anmwey, lapolis ap fè masak. Nou fè lapolis pa janm ka fè travay li. Nèg yo fè prèske 2 zan y ap sakaje tout on zòn, yo pran tout on zòn an otaj. Jodi a, G9 an fanmi ale, manyen youn manyen tout. Mikanò, Babekyou, Ti Jinyò, Iska, tout G9 an fanmi ale, manyen youn manyen tout la, a tout alye yo, nou met tèt nou ansanm, nou met vòlè sa yo deyò. Lopital Chansrèl, matènite Izayi Janti, lopital Chansrèl ki pa t janm fonksyone. Desann anba a pou wè. Al gade si Chansrèl p ap fonksyone. Nou p ap pale de sa yo, Chansrèl pa t ka fonksyone, men Chansrèl ap fonksyone kounye an. Lopital la te fèmen. Nou p ap pale de lopital la n fè ouvè a, monchè. Nou p ap pale de li. Ou konprann? Ap vin fè fo rapò, rapò si, rapò kobokyèl. E nou fè masak Pon Wouj. Nou fè masak Pon Wouj. Plede fè manti, n ap jere bagay politik nou. Ou konprann mwen? Epi nou pran tout yon pèp an otaj. Tout bagay nan peyi a pa ka politik. Tout bagay nan peyi a pa ka politik. Fò n kite lajistis fè travay li. Fò n kite lapolis fè travay li. Ou wè nou pran tout yon sistèm, nou gen medya an liy nou, nou gen radyo nou, nou gen televizyon nou, nou gen tout sistèm nan nan men nou. Nou fè moun sa nou vle. Epi jodi a, lè gen moun ki di y ap goumen, sa sa ye? W achte yon lòt kab men? Sa ap ka ban m chaj? Ebyen, tèt glas monchè. Tann mwen, m live wi menn. Ou bezwen pa nan live mwen an? Sa gen ou fè a? Ou fè pou vòlè yo pa tiye w nan lari a? Vòlè e bèt ki lach. M toujou di nou sa wi. Bann la. Men m atè bò lakay mwen an wi. Nou pa bezwen m vre, bann egare. Vin pran m non. Bann makak. Panse fè moun pè nou la. Panse tout moun pè nou nan peyi a. Panse n ka fè tout moun pè nou. Egare. Nou pran peyi, nou pran peyi, nou met peyi an otaj, nou fè tout tan nou nan fè, nou fè tout tan nou nan fè politik. Nou pran tout tan nou nan fè politik a yon peyi. Jenn fanm, jenn gason, depi w pa konn vòlè, depi w pa konn fè kidnaping, depi w pa konn fè kadejak, rejwenn G9 an fanmi alye. Polisye yo revoke nan move kondisyon. Depi polisye a pa revoke nan vòlè, depi polisye a pa t revoke nan kidnaping, depi polisye a pa nan tiye moun pou kòb, yo revoke l. Depi polisye a pa revoke pou kokayin, rejwenn G9 an fanmi alye, manyen youn manyen tout. Avoka, jij, jounalis serye, rejwenn G9 an fanmi alye, manyen youn manyen tout. Epi lè sa n ap wè se pou Jovenel n ap travay. Lè sa n ap wè se pa travay peyi k ap fèt. Pa ret chita ap voye moute, rejwenn G9 an fanmi alye. Epi lè sa n ap wè se pou Jovenel n ap travay. Dyaspora yo, ann fè pwojè peyi. Nou gon pwojè la k ap fèt la, nou gon pwojè dlo. Hein? Nou gon pwojè dlo la. E gon kont GoFundMe ki kreye la. E ke dyaspora yo kreye, moun ap depoze kòb sou li. Atravè kont sa, lajan sa, nou pral mete, nou pral mete, nou pral mete, nou pral mete bagay dlo nan geto yo, pou moun ki pi mal yo ka jwenn dlo pou yo bwè. Gras a dyaspora yo, a G9 an fanmi alye, nou pral mete dlo nan geto yo pou moun yo bwè. Poukisa nou pa di n ap met tèt nou ansanm? Vin fè devlopman nan geto yo pou nou wè si se pou Jovenel n ap travay. Vin fè devlopman nan geto yo pou nou wè si nou ap kanpe anfas nou. Vin fè bagay sa yo pou nou wè. Vin envesti nan geto yo pou nou wè si G9 an fanmi alye ap gen pwoblèm avè nou. Men, on nèg ou chita, on nèg ou chita, ou fè papa kay sa. Yo! Ban m poze nou kesyon, mesye. Ban m poze nou kesyon. Gen seri de nèg nan peyi a, èske nou mande sa y ap fè kòm metye a, konbyen kòb yo touche pou y ap kouri yon machin 50, 60 mil dola ameriken, gazolin, 8 silenn, epi ki blende ankò? Gazolin 8 silenn ki blende. Kot nèg sa yo jwenn kòb sa a? Nan ansèyman an nou fè l. Nan jounalis la nou fè l. Nan jounalis la nou fè l. Kounye a, tout bagay, G9 an fanmi, G9 an fanmi, e gang, e gang. Depi kilè lè moun met tèt yo ansanm e t on move bagay? E kwè nou di se tèt ansanm ki ba nou 1804. Bon ann pale. Se tèt ansanm, l'union des noirs et des mulattes ki pral akouche endepandans nou an 1804. Se tèt ansanm ki devlope tout peyi. M panse lè nou wè nèg n ap rele gang yo met tèt ansanm, fòk e fèt pou nou ta fè. Paske pa gen gè ankò, moun p ap mouri nan katye popilè ankò, pa gen bal k ap tire, dyaspora ka vin envesti. M panse lè nou wè mòd bagay sa yo e fèt wi pou nou ta fè. An jounen jodi a tan pou nou fè fèt, se kritik n ap fè. Ou wè jan timoun yo bò lakay mwen ap jwe, se foutbòl. Ou wè? Ou wè bò lakay mwen? Men ni. Men, ou wè timoun k ap moute bekàn jis anba? Men gade yo, men. Èske nou wè bò lakay mwen an? Men ni. Tout biznis moun ouvè. Men, èske nou wè? Nou wè? Nou wè jan bò lakay mwen ye? Enben, e konsa. Pa gen moun ki ka vin nwi moun, pa gen moun ki ka vin vòlè la, pa gen nèg ki ka vin fè kadejak la, pa gen nèg ki ka vin vòlè kamyon diri vin separe la. Nou pa jwe a bounda nèg ki fè bagay sa yo. G9 an fanmi alye manyen youn manyen tout, pa jwe a vòlè. Yo, nou pa janm zanmi vòlè monchè. Nou pa janm zanmi vòlè nou menm. Nou asire nou ke nou fè travay nou bò lakay nou e ke pou tout moun ka viv an pè. E n ap goumen tankou lekòl la pral ouvè la, n ap goumen nan tèt kole a dyaspora yo pou nou jwenn valiz, pou nou jwenn kaye, pou nou jwenn plim, pou nou ka bay dyaspora yo. E pou nou ka bay timoun ki pral lekòl yo. Oke? Nan tèt kole a dyaspora yo, n ap chache plim, kaye, valiz pou nou kapab bay timoun. Se sa yo nou gen bezwen. Nou bezwen lekòl pwofesyonèl pou jenerasyon k ap vin dèyè a pa nan manyen zam. Nou bezwen lekòl primè nan anndan geto yo pou malere, malerèz ki pa gen kòb yo, lekòl primè gratis pou yo ka voye pitit yo lekòl. E bagay sa yo nou gen bezwen. Nou bezwen lopital pou malere, malerèz ka voye pitit yo lopital lè yo malad. Ou tande? Sa vle di, G9 an fanmi alye, manyen youn manyen tout, se yon lòt bagay li ye. E gon nèg ki di konsa e ke, ki site non yon nèg G9, ki di ke k ap vòlè. Mwen si gon bagay. E m kwè lapawòl la di konsa. Si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle créature. Les choses anciennes sont passées, voici toutes choses sont devenues nouvelles. M pa gen. Sa w ap di m yo pa regade m. Jodi dimanch lan la, jodi a 2 out, jodi dimanch 2 out 2020 an, yo pa ka fouti kidnape yon moun pou se anndan Gran Ravin. Yo pa ka fouti kidnape yon moun pou se Vilaj de Dye. Yo pa ka fouti kidnape yon moun pou se Waf Jeremi. Yo pa ka fouti kidnape yon moun pou se Belekou. Yo pa ka kidnape yon moun pou se nan Boston. Yo pa ka kidnape yon moun pou se nan Simon Pele. Yo pa ka kidnape yon moun pou se anba Dèlma nou vin avè l. Yo pa ka kidnape yon moun pou y al ri Sen Maten avè l. Yo pa ka kidnape yon moun pou y al Lasalin avè l. Jodi a, G9 an fanmi e alye, manyen youn manyen tout, gen kote lè yo kidnape moun e ke lapolis pa menm bezwen vin chache moun nan menm paske kote sa yo moun sa yo pa ka la. G9 an fanmi e alye ap ede peyi a. G9 an fanmi alye manyen youn manyen tout ap goumen pou chanjman. Paske lè w pran tout geto sa yo, tout katye popilè sa yo, pa gen vòlè, pa gen kidnaping k ap fèt. Lapolis la kounye a alèz wi, lè kidnaping lan fèt pou l konn ki kote pou l ale. Lapolis la alèz pou l konsantre tout fòs li yon kote. Gras a G9 an fanmi alye manyen youn manyen tout. Kote sa yo pa ka gen kidnaping, pa ka gen vòlè, pa ka gen seri de bagay sal k ap fèt. Sa vle di, nou pa renmen sa yo, nou pa pale de sa yo. Hein? Nou pa pale de sa yo. Nou pa pale de tout biznis moun k ap fonksyone anba Dèlma yo, ke nou pa ka vin vòlè. Nou pa pale de yo. Kounye a, pou G9 an fanmi alye manyen youn manyen tout te bon, e pou nou te, kraze brize, fò l ale, n ap met barikad, n ap kanpe dèyè barikad nou. Lè sa a nou t ap bon moun. E lè sa a wi nou t ap bon moun. Se pou nou te di moun yo, mete barikad yo epi kanpe dèyè barikad yo. Lè sa a nou t ap pi bon moun ki egziste monchè. E pou nou te di moun yo, boule tout biznis moun ki genyen. Lè sa a nou t ap, madanm ou a pitit ou sere nan peyi etranje. Madanm ou a pitit ou sere nan peyi etranje, epi w ap vin di pou n kanpe dèyè barikad pou ou. Poukisa w pa pran madanm ou a pitit ou vin met dèyè barikad la? Vakabon. W ap chache vakabon parèy ou pou kanpe dèyè barikad pou ou? W ap chache kokorat parèy nou pou kanpe dèyè barikad pou nou? Ou bezwen moun kanpe dèyè barikad pou nou? Jodi a yon lòt batay li ye. Jodi a yon lòt batay li ye. Ou konprann? Nou panse tout moun sòt, nou panse sèl nou ki gen lespri, nou panse nou ka pran peyi sa pou nou fè sa nou vle. Nou panse se sèl nou ki pitit Desalin, e ke nèg Jenèf anfòm yo e pitit Abraham Lincoln yo ye, e pitit Thomas Jefferson yo ye, e pitit Jean Jacques Dessalines nou ye menm jan a tout moun nan peyi a. Fò nou viv nan peyi a tou. Fò nou fonksyone nan peyi a. Dayè wè e goumen, wè e goumen, wè e goumen pou chanje peyi. Menm si nou wè timoun sa yo, sa e timoun mesye, m pa kwè nou ta touye timoun sa yo. E granmoun m pa vle pase. Bann mechan, bann asasen, bann vòlè. Epi n ap di e moun ki gang. Nou pran yon pèp wi, nou kenbe tout yon pèp an otaj wi. Nou pran yon ekip moun ki gen 20 an, 30 an, 40 an, 50 an. M pale a yon dyaspora, li di m li gen 53 zan depi l kite peyi a, li gen 30 an depi l ap fè taksi. Li fatige, l bouke, l bezwen tounen nan peyi l. Nou pran tout dyaspora yo an otaj, nou fè peyi a tounen yon lanfè, nou fè yo pa ka vin nan peyi a, epi n ap rele moun gang. Epi nou pran yon ekip ti tchoul sistèm nan, yon ekip ti vakabon, yon ekip ti tchoul sistèm nan, nou pran yo, epi konnen ki ka vin fè moun pè pou, ou konprann, konnen ki ka vin bay moun presyon. E nou konnen. Nou pa fè moun pè nan peyi a, e pa tout moun ki pè nou. Ou konprann? E pa tout moun ki pè nou. Gen moun ki pa pè nou. Ou konprann mwen? E konsa l ye. On nèg ou site non m, m ap site non w. On nèg ou atake m, m ap atake w. M pa bezwen konn kiyès ou te ye, m pa bezwen konn konbyen kòb ou te posede. Ou atake m, m atake w. Ou site non m, mwen site non w. E m fini. Kounye a, e, tchoul sistèm nan. Tchoul sistèm nan, restavèk, restavèk sistèm nan. E lè misye site non m, mwen site non l, nou menm nou kapab di e paske prezidan an pa vle wè misye ki fè m pa vle wè l. E m ap repete nou sa ankò, lè prezidan a misye t ap bwè chanpay, m pa t la mwen menm, e malere m ye menm dèyè pòt la yo pa t ap kite m chita. Lè prezidan an t ap manje zwa a pan avèk Dimitri Vòb, mwen menm, yo pa t ap menm kite m avanse nan lakou a. E choute yo t ap choute m paske ti vagabon m ye, ti nèg tèt grenn. Nou pa wè cheve m? Jan l ye la m penyen l wi, e grenn li grenn wi. Nèg tèt grenn wi m ye. Kote n ta pral kite m chita pami nou? Kounye a w gen pwoblèm ou a prezidan w ap jere pwoblèm ou a prezidan w monchè. Ti vakabon tankou Dimitri Vob ap vin di m ti vakabon. Dimitri Vob di m ti vakabon pou m pa di l ti vakabon. Mwen ta Dimitri Vob nou an? Enben, al gade pou n wè èske m te konn site non Dimitri Vob. Al gade si, al gade live li a. Lè l t ap fè live li a, li di Jenèf, e Babekyou ti vagabon, Babekyou m pa pè w. M pa anba live nèg la non. M pa anba live nèg la non. Lè l ap fè djòl li fè bòkyè, l ap di yo men m anba live li, l ap trete m ti vagabon. Kounye a pou m pè Dimitri Vob? Oh oh, ala, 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 ala rans. Wè pèsonalite sa, wè min sa, wè karaktè sa, m ap mouri avè l. Kolòn vètebral mwen. L ap ret la. M pa koulèv, m pa konn ranpe devan moun. Tande? Si yon nèg konn al ranpe devan nèg sa yo, e nou menm ki pa ka pale avè w. Men m ka pale a tout moun nan peyi a. M pa konn vòlè men menm. M pa konn vòlè, m pa konn fè kidnaping, m pa konn tiye moun pou lajan. Yon nèg ou atake m, m pa ka atake w. Yon nèg w ap atake m, m pa ka atake w. Ah, eh, nèg k ap di m m ap mouri yo, m p ap reponn bagay sa ankò. Sèl radòt m ap mouri, m ap mouri. Bon, mesye, pou m mouri, e pa chache pou n vin chache m? Eh, kòman nou pral tiye m la? Men mwen, mesye. Men m bon lari. Men, nou pa ka di e manti m ap fè. Men mwen. Men lari a wi. Men antre Dèlma 6. Se nan antre Dèlma 6 la la ye. Vin non. Vin tiye m non. Salòp, lach. M ap mouri kanmenm. E li ap radote. Y ap mouri kanmenm. Y ap mouri kanmenm. M te vin fè ti sale, vin pran m. Vin pran m. Pou chanjman sa, pou revolisyon sa, e nou prè pou n al nan simityè monchè. Pou chanje peyi sa, pou nou jwenn bon jan kay pou nou rete, pou nou jwenn bon jan dlo potab pou nou bwè, pou nou jwenn bon jan lopital lè pitit nou malad pou nou mennen yo, pou nou jwenn bon jan lekòl pwofesyonèl pou fè jenn gason, jenn fanm aprann metye, pou yo pa oblije ap vann kò yo jan y ap vann kò yo la. Anpil nan medam nou yo k ap vann kò yo, e paske yo pa gen anyen nan tèt yo. Jodi a n ap chache bon jan lekòl pwofesyonèl pou fè medam sa yo aprann metye, pou yo kapab aprann travay a tèt yo. Pou yo pa oblije nan vann kò yo. Depi e pou bagay sa yo, m pare monchè. M pare monchè. Oh oh. M pare monchè. Men ni, men, men, men bò lakay mwen, men ni. Bò lakay mwen, wè men ni. Ban, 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 ban mwen ti entèvansyon, men ni, wè. Wè, men, men timoun ap jwe boul, men ni. Èske nou wè kote m ye? Nou wè timoun ap jwe boul? Èske nou wè? Men ni, m bò lakay mwen, men ni. Men ni, men m bò lari a. M atè bò lari a, men ni. Men ni, èske nou wè? M bò lakay mwen. Men grenn nan mouda nou vin pran m. Ap pede radote, m ap mouri, m ap mouri. Men grenn vin chache m monchè. Kijan pou m mouri? E pa pran pou n vin pran m? Kòman m pral mouri la? Ebyen oke, kòm tout moun konn malad, m ap malad m mouri. Bobaw, bobaw jeneral, bobaw. E m ka malad mwen mouri monchè, tout moun konn malad. M ka malad mwen mouri. Ou menm piga w janm malad, piga w janm mouri monchè. Men, si e konsa nou pa kapab. Men grenn nan mouda nou vini. Bann lach. Bann lach. Bon nou wè m ap janm ka pè nou. Yon ekip nèg k ap di fò m mouri, fò m mouri. Bon nou poko janm gen kran pou nou vin chache m. Kòman m pral fè mouri la? Nou pa gen kran pou nou vin chache m epi n ap mande pou m mouri. Kòman m pral fè mouri? Kijan m pral fè mouri? Bon nou pa gen kran pou nou vin pran m. Ou konprann? Men grenn nan mouda nou vin chache m. Nou pran yon peyi n kenbe an otaj. Epi n ap fè moun pè nou met dèyè l ankò. Ou konprann? Epi yon rans bagay la ye. M pa reponn bagay sa ankò. M ap kore pouvwa, radòt. Ann radòtè. M ap kore pouvwa nou an. Ann radòtè. Pou m e e e e e e pou m pa t ap kore pouvwa. Pou m pa t ap kore pouvwa e pou m te di e pou m te di e e e n ap met barikad, n ap kanpe dèyè barikad nou. Lè sa m pa t ap kore pouvwa. Kanpe dèyè. Hein? Si m te di mete barikad, kanpe dèyè barikad nou. Lè sa m pa t ap kore pouvwa non. Lè sa m t ap yon bon nèg. Kounye a, kòm mwen pa nan, kòm mwen pa nan kore, m pa nan, m pa nan, m pa nan di bagay sa yo avè nou. Ou konprann mwen? M pa nan fè yo avè nou. Kounye a, m gentan ap kore pouvwa. M gentan ap kore pouvwa. E se sa, nan politik pa gen fè kado. Ok, pa gen fè kado. Jou pèp sa ap pran lari, pèp sa ap pran lari pou l defann enterè l. Nou itilize non pèp sa twòp pou n fè richès nou. Nou itilize non pèp sa twòp pou n vòlè. Nou itilize non pèp sa twòp pou n ap peye inivèsite pou madanm nou ak pitit nou aletranje. Nou pa gon, nou pa gon grenn fanmi nou nan peyi a. Nou pran tout n al kache yo. La madam Gòmon ye. Nou pran tout n al kache yo. Epi kounye a menm, nou pa vle moun revandike sa k fè yo mal. Se ou. Nou pa respekte moun non menn. Mouri w al mouri. Ala pèp, ala pèp bay, bay, bay mouri yon pakèt enpòtans. Ou menm viv etènèl egare. Pale lòt bagay ki pi enpòtan. Dyaspora yo pa pran presyon. Fò nou patisipe nan chanjman peyi sa. Dayè, e nou se motè ekonomi peyi sa. Si e pat nou menm, si e pat nou menm, peyi sa, si e pat nou menm peyi sa pa tap jan l ye la jodi a. Mesye, nou te fè nou wè m la? Desann a boul nou anba mesye. Yo voye boul la yo ba yo non menm. Bon, e m panse m fè yon bon ti tan wi la. M fè yon bon ti tan. E, oh, li gentan 5 è. M te kòmanse live la a 4 è, 4 è 3, 4 è 4 yo konsa. M gentan fè 1 èdtan wi. M pap fè plis ankò. E m ap salye, avan m ale, m ap salye tout dyaspora yo an jeneral. Dyaspora k an Repiblik Dominikèn, dyaspora Matinik, Gwadloup, Bahamas, Giyàn, Chili, dyaspora Brezil, dyaspora Etazini, Kanada, Lafrans, Itali, dyaspora k ap viv Dubai, tout Ayisyen k ap viv sou bout tè sa, m salye nou chak grenn endistenkteman e m vle fè nou konnen ke peyi a, e pa yon moun li ye, se nou menm ki moun nan, se nou pou ki vin chanje l. Mwen vle fè nou konnen ke se yon ti gwoup moun ki pran pèp sa an otaj, ki rele tèt yo politisyen, ki rele tèt yo yon pati nan boujwazi an, e ke ki kenbe peyi sa an otaj, paske se pa tout boujwa yo ki kenbe peyi sa an otaj. Ki pran pèp melanje avèk sa nou rele politisyen yo, e se moun sa yo ki vin bay sistèm nan. Jodi a, G9 Fanmi Alye lanse yon goumen kont sistèm nan. E pa okipe moun k ap fè nou kwè G9 Fanmi Alye, e pa okipe moun ki ap fè nou kwè ke G9 Fanmi Alye, manyen youn manyen tout ap travay pou gouvènman. G9 Fanmi Alye se yon ekip jenn gason ki met tèt yo ansanm, epi jounen jodi a n ap goumen e ke pou nou wè kòman nou kapab chanje peyi sa. On peyi ki rive nan yon eta deplorab, on peyi ki pa gen dlo, on peyi ki pa gen lopital, on peyi ki pa gen sant sante, on peyi ki pa gen lekòl pwofesyonèl, on peyi ki pa gen inivèsite ladan l. On peyi ki depouvi de tou. Men, se nèg ki di tèt yo yo se gouvènman, se nèg ki di tèt yo yo se opozisyon, se nèg ki di tèt yo yo se yon pati nan boujwazi a ki met tèt yo ansanm pou toupizi ti mas pèp la. Jodi a, nou nan faz pou nou konsyantize pèp la, manman cheri kòman w ye? Jodi a nou nan faz n ap konsyantize moun yo, pèp la pran konsyans avan ke nou pase a laksyon. E nou mèt kwè m se pa pale anpil, aksyon yo pral vin dèyè. Lè n fin konsyantize pèp sa, lè n fin fè tout geto yo pran men yo, jou sa ap rive. Lè n ap lanse iltimatòm nan, epi iltimatòm nou an p ap respekte, lè sa nou pral chache lajan pèp la ki nan men nèg sa yo. Lè sa nou pral chache kòb pou n konstwi kay, lè sa nou pral chache kòb pou n konstwi lopital, lè sa nou pral chache kòb pou nou konstwi sant sante, nou pral chache kòb pou nou konstwi lekòl pwofesyonèl, nou pral chache kòb pou nou fè yon lòt Ayiti ke nou gen nan tèt nou, ke n ap goumen pou li. Mezanmi, e t on reyèl plezi. Jodi dimanch la, m te fè ti live sa. Se t on reyèl plezi, m gen lontan m pa fè live, nou pa pale. E lòt semèn nan, nou pral wè kòman moun yo ap viv anndan Site Solèy. Konsa oubyen nou ka wè kote moun yo ap viv anndan Vilaj de Dye, anndan Gran Ravin. Nou poko konnen ki kote nou pral moutre pèp la. Men, n ap goumen e ke pou lemond antye wè nan ki kondisyon peyi sa a ye. N ap goumen pou lemond antye wè jan moun yo salòp. Nèg nou rele politisyen yo alò, jan yo salòp. On pati nan boujwazi sa, jan yo salòp. Fòk nou fè lemond antye wè l. Ankò on fwa mezanmi, on gwo salitasyon, nou konn sa l ye deja. Moun k ap pale a rele Jimmy Cherizier. Konsa nou ka rele tou. Epi nou konn sa l ye deja. Kanpe goumen l ye. Kanpe goumen l ye.